menm k ap gade m la, se Flav. Nenpòt kote li ye a, nenpòt kote aktivite an ye, branche Black Critic Show sou Facebook, nenpòt kote sou nèt lan, se li k bay pi bon rezilta. Black Critic Show, kenbe yè sou, yeah! Kèlkeswa kote aktivite a ye, depi Black Critic Show pa nan zòn nan, yo p ap wè w. Black Critic Show, ou tèlman lou, yo p ap ka download ou. Ok! Bam! Ankò yon fwa, bonjou le monde, nou live ansanm avèk Dan Junior ki te fè deplasman dirèkteman de Paris pou vin fè yon toune nan lakou Etazini Damerik e osi n ap rele l tou yon toune pwomosyonèl paske gon new CD, yon new baby ki soti la ki rele w A cause de toi. La voilà, A cause de toi ki fèk soti la, k ap fè malè nan social media e osi nan top 10 nan show pa m. M byen kwè ke ki mizik ki nimewo 2, A cause de toi nimewo 2 nan top 10 pa m, pandan ke gen Klass, gen Harmonik, gen Kai, gen Vibe, genyen Zenglen, Dan Junior A cause de toi nimewo 2 nan top 10 pa m nan mwen menm. Dan, sa k ap fèt brother, kòman aktivite yo ye? Ben, sa va, sa va trankil. Sa fè yon toune de, sa fè 2 semèn ke nou Ozetazini, nou fè Miami, nou fè Orlando, Fort Myers, kote nou te fè Orlando, Boston, nou fè osi Brooklyn, aswè a nou New Jersey, e demen swa n ap nan Brasserie Créole, nan Bouillon Night. Sa vle di ke ou fè Brooklyn, w ap fè New York City 2 fwa nan yon semèn. Wi, se sa. Sa vle di ke ou wè lè album ou ap mennen, lè ke CD ou, sa vle di ke ou pa gen tan pou chita vrèman nan yon vil ki wè New York City ki ekstrèmeman okipe, busy, pou ap jwe 2 fwa back to back nan yon weekend, se vrèman quelque chose d'extraordinaire, Dan. Monchè, fò m di w sensèman, nou rantre avèk apeprè 2000 CD. Tout prèske pa, tout pati. Moun yo pran CD a, yo renmen CD a. Nou ta swete CD a fè wout li, fè chemen l pou moun yo dekouvri CD a. Paske moun yo poko dekouvri l bò isi a. Nou ta swete pou moun yo dekouvri l, pou moun yo fè konprann CD a, pou moun yo vrèman ekoute l. Dan, 7 an de sela ou te nan vil New Jersey a, e 7 an de sela ou te nan vil New Jersey a, kounye a ou retounen back nan vil New Jersey a, avèk yon team ki vrèman solid, yon konpa dirèk k ap jwe la ki vrèman de klas, ki vrèman, vrèman de sou, ki pase nan yon moul. Travay sa pran anpil tan pou ke ou ka build nouvèl team sa? Monchè, ti mesye sa yo, m ap travay avè yo la, sa fè 6 mwa. 6 mwa sèlman? 6 mwa sèlman, depi mwa d'oktòb, mwen la, oktòb dènye, n ap travay, men alarachpye. Men lè m di nou travay la, nou travay. E la, jodi a, m wè, m jwenn rezilta. Gitaris, basis, batè, nèg yo ban m rezilta. Kibòdis, m gen rezilta. Sa fè m anpil plezi. Bon, m di ti mesye sa yo vin tèlman mechan. Depi nan semèn nan, y ap di m, Dan, lè w ap pale, di nan New York la, ou bezwen djaz pou bat tèt ou, pou frape tèt ou. M di mesye, m di mesye, mwen m pa nan polemik. M pa janm gen pwoblèm. Men yo di m ke non monchè, gen de djaz la ki bezwen, ki pran pòz yo towo bèf, fòk yo frape kòn yo. M di mesye di yo bezwen djaz pou frape kòn yo. Men se blag y ap fè, e pa serye. Dan, ankò yon fwa, nou wè ke sou albòm nan se yon sèl videyo ki deyò. Oh non, de. De, oh, my bad, my bad. De videyo deyò, gen anpil moun k ap ret tann yon twazyèm videyo nan men w la. Nou gen J'ai soif de, J'ai soif de, wi, J'ai soif, À cause de toi ki sòti, e Pa nan manti, sòti pa trè lontan. Nou gen J'ai peur avèk Fabiola Shine ki deja prè. N ap just tann kilè pou n mete l deyò. E nou gen Ouse ki an preparasyon. Ok, lè w retounen Paris, Dan, kilè ke nou ka konte rejwenn ou Ozetazini Damerik, espesifikman nan zòn nò a, n ap pale w de New York, Philadelphia, paske Philadelphia fè jalouzi, gen pwomotè Philadelphia ki rele, ki di Bon Black, e Dan Junior nan vil la, ou pa voye Dan Junior pou nou, voye l jis Boston, nou menm ki la ansanm avè w, pa voye Dan Junior pou nou. M di, se pa fòt mwen paske Boston te gentan fè demand la. Ou menm, kilè ke w ap retounen, an tounen nan zòn nò a, n ap pale w de New York, Maryland, Philadelphia, Boston, e osi di kote de New Jersey. Ben, n ap di Philadelphie ke nou ta sipoze tounen an mwa de jiyè. Ok. Alò, si gen yon bon pwomotè an Philadelphie ki enterese, l ka pran yon dat pou mwa de jiyè a. E la, n ap tounen back Paris, le 8, nou gen yon bèl prestasyon a l'Oasis Night Club à Paris. Week-end pwochen, nou a Martinique. Sa vle di ke Week-end 16, 15, 16, nou a Martinique. Vandredi 8, nou a Paris. Sa vle di ke djaz la bouk nan moman la. N ap fè l. Ok. Dan, n ap remèsye w, mon frè, pou pasaj ou nan lakou Etazini Damerik. Ki dènye mo avèk fanatik ou yo pou egzije yo, pou pouse yo, pou ke al pran CD sa, À cause de toi? Bon, CD a e mwen ki fè l, m ap toujou di ke l bon. Mentnan, fòk yo pote kiryozite pou yo pwokire l, pou yo wè si l bon, pou yo wè travay la. De tout fason, sensèman, m pa janm fè yon bagay ki pa bon. M di sa. Depi ke m ap fè mizik depi 2002, chak lè m fè yon albòm, toujou gen 2, 3, 4, 5 mizik ki mache sou li. Epi, bon, ou konnen mentnan pwomosyon an vin diferan pa rapò a avan. Men m panse ke se de sa ap gen plas li nan kominote a. Ok, Dan, n ap di w mèsi mon frè, e osi a la pwochèn mon frè. Ay, ok baby. Se sa, e se te Dan Junior ki te ansanm avèk nou la a. Dan, n ap di w mèsi e osi a la pwochèn, n ap di w bon kontinite brother. Nou pa ka tann pou w retounen pa bò isi ankò. Ben mèsi Black Critic, san pwoblèm, n ap tounen trè byento. Dakò. Ankò yon fwa Junior, n ap remèsye w. Se te Dan Junior ki te la a nan lakou New Jersey.